So, nou konnen deja se aktris pa nou, Nini's. M te vin gen ti pwoblèm akoz telefòn mwen te vin pèdi. Sa te vin ban m anpil pwoblèm, mwen pa t ka rekipere chanèl mwen an. Sof ke tout sa m te genyen te vin mal pou reprann fòs yo ankò. Poutèt telefòn mwen te vin pèdi, m te gen imèl avèk yon nimewo telefòn, nimewo sim nan te vin pèdi. Mwen pa t ka mete imèl mwen an koz chanèl mwen an te rete la, li pa t janm fonksyone. So, men m te toujou la, m te toujou ap panse avèk chanèl la, kòman pou m te ka rekipere l. Men Bondye te toujou mete yon moun sou chemen m ki pou te toujou ede m, ki pou t ap ede m goumen pou m te ka rekipere l. Paske rive gon chanèl pou fè tout sakrifis pou rann li alèz, pa si fasil. Vrè non, mwen oblije te gen anpil pasyans avan m te vin reyalize sa. Men m ap toujou di mèsi avèk frè Landa, avèk Shedlove ki te toujou kanpe ansanm avè m. La, yo te toujou la ap chèche kòman yo te ka jere pou m pa t pèdi chanèl la. Se kòmsi yo te yon sè pou mwen, pou jan yo te kanpe avè m. M ap toujou remèsye yo paske yo te toujou ban m fòs yo. Yo te toujou ban m kouraj yo. Se de moun ki byen avè w, ki toujou byen avè w avèk tout kè. Waw, m pa konn kòman m te ka rekonpanse Shedlove avèk Ferlanda. Mwen mande tout zanmi m, tout fanatik ki te toujou ap ede m, ki te toujou ap ede m soutni m, ban m love. Mwen mande nou pou nou toujou kontinye ede m, pase sou chanèl la, nou pase ban m love. Sof ke maten an la, m eseye fè ti bout videyo sa pou m fè nou konnen ke malgre nou pa wè m, men se pa abandone, se jis yon pwoblèm ki te fè m bay vag. Men m toujou panse ke yon jou, m ap reprann fòs mwen ankò. Mwen kontan pou m fè ti pale ansanm avèk fanatik mwen yo la. Nou konnen deja se aktris pa nou, Nini's. Nou pa bliye al sipòte Nini's nou an. Love.